li. Se pa tout moun ki bezwen kale bannann non. Le fè ke ou menm ou renmen kale bannann, sa pa vle di, mwen menm depi m te timoun m pa t janm te renmen kale bannann. What the hell? M pa. Hello, hello, sa k ap fèt? Chè nan kay la avèk yon lòt videyo ankò, mezanmi. Kè m tèlman kontan. Kè m tèlman kontan. M gen 1000 moun, timoun, m gen 1000 moun, ou wè sa? M gen 1000 moun. So, m menm bliye kòman pou m fè antre videyo a. Tèlman m pa poste lontan. Oh my God. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, chè nan kay la avèk yon lòt videyo ankò. Mèsi a tout moun ki abòne pou premye fwa. E si ou poko abòne, abòne kounya la m ap tann ou. Mèsi timoun, mèsi anpil. M renmen nou anpil. Nou abòne sou chanèl lan. Nou fè m rive 1000 moun nan tout bon, tout bon, tout bon vre. Sa se yon bagay enkwayab. Mwen vrèman apresye sa. Mwen wè tout kòmantè nou yo. Si nou kapab gade, nou ka wè m wè kòmantè yo, paske m like tout kòmantè yo. Anpil mwen reponn, anpil mwen like. So, m pa konn kijan pou m di nou mèsi ankò. Mwen vrèman apresye sipò nou. So, jodi a, m gen kèk jou mwen pa poste. M gen moun ki ekri m sou Instagram k ap di m konsa ke, Chè, m pa byen avè w ankò, ou pa poste sou YouTube, ou lage nou sou YouTube. Mwen pa lage nou sou YouTube, se pa fòt mwen. Ou konnen ke m gen de biznis m ap fè. So, li vin pran tan m konplètman. You know what? Ban m fè ti poze. Li vin pran tan m konplètman, li fè m pa vrèman ka poste jan m te konn poste avan. Men m panse avèk nou anpil, mwen gade kòmantè yo, mwen wè like yo. So, jodi an mwen fè videyo sa pou m kapab remèsye nou espesyalman. So, si mwen te genyen, si m te konn adrès chak moun, onètman, m t ap voye yon ti kado pou nou. Men malerezman, m pa konn adrès nou. M ap chèche fason pou mwen kapab fè nou kado yon bagay. But, avan tou, avan tou, inik kado ke mwen wè, mwen panse mwen kapab fè nou, m ap ba nou, pou tout moun ki ap poze m kesyon, k ap mande m kòman m fè. Oh, sonje dènye videyo m te poste a, jan m te gwo? An palan de sa. You see? So, m gentan desann, byen ke m pa menm bwè te a pandan plizyè fwa. So, tout moun ki t ap ekri m yo, k ap poze m kesyon. So, inik fason mwen ka remèsye nou pou le moman la, se ke pou tout moun nan 3 peyi, m ap chwazi 3 peyi, m ap chwazi 3 peyi. Tout moun ki ap viv Ayiti, ki ap viv Sendomeng, ki ap viv isit Ozetazini, nenpòt kote nan Ozetazini an, m ap ba nou yon espesyal pou 3 jou. 3 jou sèlman, ok? 3 jou, w ap ka achte. Nenpòt bagay w achte an, rele m si w bezwen achte, m ap mete nimewo telefòn nan anba videyo an, epi tou m ap mete l nan ekran an, so ou kap wè l tou. Nenpòt pwodui ou bezwen achte, minimòm 2, w ap achte pwodui an, m ap peye shipping nan pou ou. So, rele m, mwen menm mwen ka fè shipping nan pou ou, mwen ka fè order an pou ou. So, inik fason m ap ka peye shipping nan pou ou. Paske si w ale sou website lan dirèkteman ou order li, li pral mande w pou peye shipping nan. So, Ayiti, Sendomeng, lè m pale de Sendomeng nan Repiblik Dominikèn, kenpòt kote nan Repiblik Dominikèn nan, epi nenpòt kote isit Ozetazini, nan tout 50 state lan. So, nenpòt kote ou achte minimòm 2 pwodui, m ap peye shipping nan pou ou. Lè m pale de m ap peye shipping nan pou ou, se yon bèl ti kòb m pral depanse. Se yon bèl ti kòb m pral depanse. Imajine w pa konn konbyen moun ki pral order. So, yeah. Apre sa, boum, boum, boum. Bon, m met yon ti mizik. Mwen renmen chante sa amò, timoun. Mwen renmen chante sa amò. Mèsi Woody Woodboy and Darline, 'cause I love this song so much. So, Gen moun ki di konsa, oh, e mwen menm, m konnen gen anpil nan nou ki gen dwa di konsa, mwen menm m pa bezwen desann, m pa bezwen pran pwa, m pa bezwen itilize pwodui yo, m pa bezwen sesi sela. So, ok, m gen yon lòt kado pou nou. Yon lòt kado pou nou, se si ke, bon, but kado sa, se pou moun sèlman k ap viv isit Ozetazini, malerezman. Tout moun ki ap viv isit Ozetazini, ki gen pwoblèm, pwoblèm kredi, ki bezwen ranje kredi yo, ki pa gen kòb, ki pa gen ase lajan pou yo ranje kredi yo, depi w ap viv isit. Si w gen tankou di gen student loan, ou genyen foreclosure, ou genyen late payment, ou gen yon pakèt bagay nan kredi w ki nan collection, mwen ka ede w dispute yo. So, pou fè sa, mwen menm pèsonèlman, m ap mete 100 dola enskripsyon an pou ou, sèlman kontakte m, m ap mete, si w bezwen fè sa, jis fè m konnen nan menm nimewo telefòn nan m ap mete anlè lan. M ap mete 100 dola pou ou, paske nòmalman fò w peye 100 dola enskripsyon epi le mwa. Ou gen kòb w ap peye le mwa. So, kontakte m, m ap mete 100 dola pou nou. Imajine w sou chak tèt grenn moun, an reyalite se sèlman pou 50 moun mwen ka fè sa. Sèlman pou 50 moun, m ap mete 100 dola pou ou, pou kapab ranje kredi ou. So, sa se kado mwen kapab ba nou, timoun. Mwen swete pou tout lòt moun ki pa gen okenn pwoblèm de kredi oubyen ki pa vle achte pwodui yo, tou sa. Kado pa nou ap vini apre. Kado pa nou ap vini apre e trè, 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 trè byento. Ok? Trè byento. M ap gen sipriz pou nou. Pa ka di nou kisa li ye. So, an nou chanje sijè kounye a la. Sa k pase, se ke m ap gade kòmantè yo. M ap gade kòmantè yo, m ap gade kòmantè yo, mwen wè gen anpil moun ki ap pale de pwason m te fè a. Mesye o, quelle histoire! Y ap pale de pwason m te fè a, yo di pwason an pa byen fèt. Genyen ki renmen li, but inik bagay m ap di se ke, se sa pwouve ke nou pa t gade videyo a konplètman, nou pa t gade l depi nan kòmansman. Si nou te gade l depi nan kòmansman, fò nou te kapab wè mwen te gentan di konsa, m pa fò nan fè pwason dlo sèl, pa vre? M te gentan di m pa fò nan fè pwason dlo sèl, so mwen fè sa mwen kapab. Gen moun ki fache, poutèt mwen di m pa kale bannann, tou sa. Anyways, guys, what can I say? So, yes, guys. Sa m t ap di ankò? Yeah, m t ap pale de bannann nan. M t ap pale de bannann ke yo di m, yo fache lefè ke m pa kale bannann. Gade yon koze. Se pa tout moun ki bezwen kale bannann non. Lefè ke ou menm ou renmen kale bannann, sa pa vle di, mwen menm depi m te timoun m pa t janm te renmen kale bannann. What the hell, guys? Poukisa n ap jije m pou sa? Anyways, m p ap menm bay sa anpil enpòtans, m pa pral fokis sou sa. So, videyo sa p ap long. Avan tou, fò m di nou sa, videyo sa p ap long. Paske m gen yon bagay espesyal, yon bèl ti videyo m bezwen monte pou nou. Mwen menm ansanm avèk Pacha. N ap fè yon ti videyo pou ou. So, se rete m pa t ka rete ankò pou m pa t di nou mèsi pou tout 1000 moun sa yo ki te vini abòne sou chanèl lan. M pa t ka rete ankò pou m di mèsi, you know. So, se sa k fè mwen fè ti videyo sa. Who know how to do that? Pale nan telefòn. Mezanmi, m vin tèlman, kòman m te ka di sa, granmoun kounye a la, m pa ka fè pye m rive nan tèt mwen ankò. Oh my God, never mind. Wè jan m aji tankou timoun piti lè mwen te timoun. Se sa k fè m ap plede di timoun. M aji tankou timoun piti tout tan. M pa menm konn si m ap poste videyo sa. I don't even know. Kounya la, m bezwen nou kòmante pou nou di m egzakteman ki videyo nou ta renmen m poste pou nou next ansanm avèk Pacha. M bezwen fè yon legim pou nou. Moun k ap pale anpil yo, m bezwen fè yon legim pou nou. Yon legim mwen menm, m pral achte bagay yo pou m vin fè legim avèk diri djondjon. But, a sa m ap fè legim nan, se lè nou wè, n ap konnen. M pa vle spoil, m pa vle gate sa. N ap pral sezi, nou pral pale anpil, nou pral di sa pa konn fèt. Paske anpil moun nan reyalite, lè m ap di yo konsa ke m fè legim avèk tèl bagay, yo di m konsa, "How? Are you crazy? Are you crazy? Kòman w fè legim avèk..." Ah, m pa menm bezwen bay non an kounye a. Tann legim nan. Tann legim nan vini, so n ap ka wè. Anyway, ban m kite nou ale. M kwè nan semèn nan la, m ap voye yon videyo pou nou ke n ap kontan. But pou kounye a la, pase bòn jounen. Mèsi ankò pou 1000 abòne an. Mèsi, mwen renmen nou anpil. Pa bliye kòmante, abòne, abòne, kòmante, abòne, kontinye pataje videyo an. Mwen vrèman apresye sa nou ap fè a. Mwen vrèman apresye sipò nou. Mwen renmen nou anpil. Mwen renmen nou anpil. Vizite Instagram mwen, pa bliye vizite Instagram mwen. Cher Archange. Facebook, Cher Archange. YouTube, Cher Archange. Tout bagay, Cher Archange. So, website la pral anba videyo an. Nimewo telefòn nan anba videyo an. Tout bagay anba videyo an. Epi.